Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa, bebe? Kisa m te gentan fè w? M pa t pale ansanm avè w, m pa t gentan ba w, m pa t gentan ba w tout prensip yo deja? Epi ou pa wè e bliye m bliye dòmi ta. Bliye w bliye w bliye w dòmi dòmi ansanm avè w. Ou konn sa k pase? Afè bay padon w ap di m la. Dakò padone m bebe, ou wè ok ou wè sanksyone m. Pwoche lage m. Pwoche lage m kite m ale. Enben ok. M mèt sanksyone w pa wè. Wi, ou mèt sanksyone m. Pa gen pwoblèm cheri. M ap aksepte padone w si e sèlman si. Ok, m gen de kondisyon. Ou mèt ban m nenpòt. De kondisyon. M mèt ba ou yo? Wi. Ok. M ap padone w. Men, ou gon bagay ou pral fè pou mwen. M pral kay yon zanmi m la. M pral pase ni 24, ni 31 desanm. E m p ap rantre la. Pa rele m sou telefòn mwen pa gen. Depi m ta jwenn yon grenn mesaj de ou menm, ou mèt tou konnen pa gen padon ankò. Kilè w ap rantre? M ap rantre 5 janvye. Poukisa tout jou sa yo? Ou pa ka pase tout jou sa yo? M ap pase ni 24, ni 31 desanm kot zanmi m nan, e m pral pase. Sa fè m pa ka ale. M pa ka pran ti dòmi menm si m ak ou an.